Salut, salut tout moun, kijan nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Nan videyo sa, nou pral pale de Femme à la guitare. Nou pral pale de zoupen zoup, nèg sa kole la nan kò a Femme à la guitare, k ap ofri l baby doll, rad maryaj, machin, etc, etc. Epi tou nou pral wè tou ke nèg sa, li pa sèlman, se yon komedyen nèg la ye. Li se yon komedyen. Nou pral wè sa nan videyo a. Nou pral wè tou, kòman m te ka di sa? Èske m ka di l se yon slamè? Ya, non sèlman sa tou, mesye a li se yon slamè. M ap mache, m ap anrejistre videyo an. Sa ki fè nou ka wè ke vwa mwen li yon ti jan, li yon ti jan bouke. Se paske m ap mache an menm tan. M ap pwofite remèsye chak grenn moun ki abone ak chanèl lan, chak grenn moun ki pataje, ki fè whatever tout sa w fè ki bon pou chanèl lan. Mwen remèsye ou pou sa. Men dans lan cheri. Lè mwen sonje. Pran latè konsa. Hehe. Woy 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 woy. Lè mwen sonje. Hehe. Li bèbè ye. Anba. Se pran l pran m anba konsa wi tankou yon pèl. Gad on konpa nan Jezi. Gad on lajwa nan Jezi. Gad on pwoblèm nan kan dyab la. Gad on pwoblèm nan kan lènmi yo. Gad on pwoblèm nan kan dyab la. Alèz. Gad on pwoblèm nan kan lènmi an. Gad on lajwa nan kan Jezi an. Ki kote w kanpe? Mwen vle chante nan zantray ou, fanm a la gita. Mwen vle w konprann ke m pa sou jwèt, sa m ap di w la e pou tout bon. Pa jwe avèk santiman m lè w konnen ke m fou pou ou, lè w konnen ke m damou pou ou. Cheri, m pa ka rete tann ankò, sa se kilòt la m vin achte pou ou nan Victoria's Secret. Jodi a pou mwen menm se yon jou viktwa pou mwen menm ansanm avè w. Mwen renmen w cheri. Chak videyo m fè m konnen w gade l. M konnen w souri. Men pou m di w, m pa ka ret tann ankò. Sa se rad m achte pou n al fè lwil de myèl la. Gad kijan w ap wè w cheri. Sa se rad lwil de myèl la. Mwen vle ou pran yon desizyon. Timoun ki jwe men granmoun pa jwe. Ou konnen m renmen w anpil cheri. Mon amour, m ap tann repons lan. Met ajenou nan pye w. M konn Bondye ap fè yon mirak pou l ouvè pòt kè w pou w kapab wè kisa w kapab fè pou mwen. Paske cheri, m santi w ansanm avè m. M santi w ap domine ansanm avè m. I love you. Te quiero. I love you baby. I love you. Please. M pa ka tann ankò. M pa ka tann ankò. Bay seri m pa ka tann ankò. Mon amour. Gade byen. Gad kijan w pral ye. W ap travay 6 pack la ou di pou w kapab vin lè w marye pou w ka gen gwo dada. M vle w fè w gen gwo dada cheri. Mwen vle w fè w vin gen gwo dada. Men nèg k ap fè w gen gwo dada mon amour. Men nèg k ap fè w gen gwo dada cheri. I love you baby. Mande m èske tout bon m renmen fanm a la gita. Wi, se tout bon mwen renmen fanm a la gita. Ni se pa jwèt, ni se pa bòz. Paske fanm a la gita se fanm ki pi bèl pou mwen nan mond lan. Pa gen fanm nan mond lan ki pi bèl ke fanm a la gita pou mwen. Paske jodi a, jan m di nou an, fanm a la gita se yon liv lavi ki kreye plezi nan bouji lavi m. Fanm a la gita se sèl zanj ki gide lespri m nan paradi. San fanm a la gita, lanmou m pa t ap gen sans. Fanm a la gita sa ti èt prèt tete lavi m nan tout sans. Enben jodi a, mwen te ofri bag la, fanm a la gita poko reponn. Mwen te ofri rèd maryaj la, fanm a la gita poko reponn. Mwen te ofri rèd pou n al fè lwil de myèl la, fanm a la gita poko reponn. Enben fanm a la gita, ou pa ka pa reponn. Men, men, men bagay, men bagay mwen pote pou ou. Sa se machin ou an. Fanm a la gita, men machin ou an. Men machin ou an. Men ti pwa. M konnen w bezwen gen 6 pak, m achte yon bèl machin pou ou cheri m nan. M achte yon bèl machin pou ou cheri m nan, mon amour m nan. Pou m moutre w ke ou se fanm mwen renmen an. Cheri, men machin nou pral gen ansanm nan. Ban m moutre w byen. Men kite m di w frè m, sè m, ou menm k ap tande m la, ke mil tonm a ton kote e 10 000 a ta dwat, o non de san vèse de Jezi, tu ne seras pas atteint. Èske w kwè nan sa? Ede m chante sa kounya. Tout malfektè. Men machin ou an. Nan men cheri, sa se machin pa w la m achte pou ou. Jodi a m ap tann repons lan pou n ka fè bagay an. I love you baby. Mwen pral reprezante Ayiti Hollywood, Los Angeles, California, yon konpetisyon ki reyini plis ke 64 peyi nan mond lan. E jodi a la, Hollywood la kòmanse la, m gentan wè yon bann bagay, felisitasyon. Mwen Hollywood la kòmanse la depi kounye a la. Fè m tande men nou, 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 fè m tande men nou. May nèg lakay fè lavi tout fanm lakay tounen bèt voulay. Gade tokay. Gen respè pou fanm lakay ak move jan san lajan, paske pa gen lanmou san lajan. Fanm se konstitisyon lavi nou. Li kreye libète nan nanm nou, li fè nou dyanm, egalite nan lespri n pou n pa fè krim, fratènite nan kè n pou n pa fè kè. Gade kalamite fanm lakay. Nou tounen malfini, nou vle fè lanmou tout fanm fini. Ou tou sanble ak krebete. Ou pèdi tout dinite w ap pase fanm anba pye. Poko kon san lafwa. Nesesite yon fanm se yon devwa. Grangou nan vant pa dous, fanm dous tankou siwo myèl. Fanm se yon limyè ki p ap janm fini nan sèvo m. Tout gason ki konn sa fanm ye pou yo, Ann bat yon kou bravo, ann bat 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 bravo. Paske fanm se yon medikaman, li bon pou tèt, dan, zòrèy fè mal, lestoma fè mal, senti fè mal. Ti mesye sispann kale medam yo vag, paske tout fanm merite bag. Atosyon, lanmou tounen yon boul loto kote nèg ap fè rèv bèl chato. Lanmou gen 3 koulè ki fè w fè anpil malè. Wouj, se lè lanmou w nan lajwa, demen lanmou sa gate, li kite w san espwa. Mawon, se lè lanmou w gen manti, demen lanmou sa vin tounen yon peripesi. Woz, lanmou an ganè grès, lanmou sa fini san karès. Ann di medam yo lavi a bèl pou yo sispann bay gabèl. Paske krache nan bouch fanm tounen dlo kokoye l fè tout gason awoyo. Lanmou fanm bout jous nan ginen kot gason vin pi koken. Jalouzi fè lòm move, jalouzi fè fanm dechennen. Medam pran kouraj, mwen konnen n ap pase yon tray. Li lè pou n mande tout fanm padon. Paske fanm se yon don. Zoup pen zoup. Fè m tande men nou, fè m tande men nou. Premye fwa m wè yon chinwa nwa. Ou wè chinwa sa? Sèl li k konsa. Sèl mwen k konprann lang papa m. Paske m fè 12 an China ansanm avè l. Sa nou ta fè ankò? E misye wè la, e li k moute Rigolo pase krèm. Ou wè kòman Rigolo vin jòn? E mesye sa k moute l pase krèm. Ebyen papa, nou pral pale wi. Kòmsi w ap pale mwen m ap fè tout moun yo tande paske yo pa konprann. Yeah! Papa m salye tout moun ki nan sal la la, li di nou l kontan ke nou avè l. Li di gen anpil moun ki vin la pou fete, men gen anpil moun ki vin la pou wè moun. Papa m di moun Tomazo yo renmen fèt paske yo manje anpil. Papa m di moun Tomazo pa nan politik men Jovenel Moïse yo renmen l anpil. Oh papa m di politik pa bon pou tout moun paske yon prezidan pa ka bay manti konsa pou n ap sipòte l. Oh papa m di la chine yo pa janm sipòte moun k ap bay manti. Li di tan pou yo ta sipòte w yo ta pito gade de pye kole yo fè karaktè sou ou konsa konsa. Oh papa m di, wè an Chine, si w pa vle ale, yo ta pral yon kate vle pa vle, fò w ale. Pase politik la Chine nan e pa menm jan avèk Ayiti. Ayiti depi yo ba w sak di ou poze. Li di Ayiti yo tèlman konprann nou, depi yo wè nou gen pwoblèm yo ban nou kanaval yo fè nou danse, yo danse yo fè nou poze. Li di Ayiti, yo tèlman wè konprann nou, yo fè nou priye Bondye chak jou, yo menm yo pral travay ap fè kòb epi yo fè n ap rele Béni soit l'Éternel chak jou. Li di Amerika pa gen bagay konsa, chak jou fò w al pran chen. Paske n ap bezwen pou n monte machin, n ap bezwen pou n peye kay, bagay yo pa konsa konsa, se chawa pete. Sa, papa m di konsa, wè tout moun sa yo k reyini yo la, se pou yo mete yon bèl kominote nan Tomazo, pou yo.